Kòman nou ye, kòman nou ye guys, kòman nou ye, m konnen nou konn non an deja ki se Happy Core Image. Jodi a sa fè ke nou la, nou prete yon sipè fwi pou ou, nou panse ke w ap kontan fwi an e w ap kontan tande fwi an. Jodi a ke nou pote yon aplikasyon pou ou ki se kòman pou kenbe tout moun ki te al sou telefòn ou. Depi moun nan te limen telefòn nan, li fè kòd lan, kòd lan pa bon, w ap kenbe moun nan. Si w pa t konn sa, m eseye ke w konn sa. E bon, yon ti tan. Desann, poz videyo a, epi abòne, like, pataje, kite yon kòmantè pou mwen pou di m kisa ke w gen bezwen ak kisa ke w pa bezwen, kisa ke w ta renmen fè. Ok, nou pa t vini pou tout bagay sa yo, ann pase a la videyo. Ok, pou m byen di nou, kisa n ap fè? Lè n rive sou telefòn nou, n ap wè entèfas la konsa. Swa n pase dwèt nou, oubyen nou teke sou ti pwen, 9 ti pwen sa yo. Apre sa, kisa w ap fè? W ap moute sou yon kote ki make Play Store. Lè w fin wè Play Store la, li ba w yon entèfas konsa, lage yon bann aplikasyon. So, se pa sa ke nou te bezwen. Kisa pou n fè? Nou wè yon kote ki make recherche des applications. N ap klike sou li. Lè n fin klike sou li, n ap wè entèfas mwen an konsa. Kounye a la, w ap di ou pral ekri sa ke w gen bezwen an. Pandan ou pral ekri sa ke w gen bezwen an, l ap tou ba ou l. Ann ale, ann ekri l. Ki se twazyèm è. Ok, ann ale, n ap ekri. Ok, m panse ke nou gentan wè l. Nou kòmanse wè l. Wè l yo tou ban mwen nan entèfas la. Lè w fin ekri l konsa, w ap klike mon sou rechèch. N ap pran yon ti pasyans, ok. So, ou ka wè li make ouvri nan pa m nan. Nan pa w la, li p ap make ouvri. Nan pa w lan, so, e paske m gentan gen aplikasyon an deja mwen menm, m ap itilize l. Kisa w ap fè? W ap senp telechaje l. Lè w fin telechaje l, l ap di w pou ouvri l. Lè w fin ouvri l, w ap peze dwèt ou sou ou ouvri. Ok, mezanmi, w ap wè jan w ap gade l la la, kisa yo ba nou? Jeneral, epi logo, defo, de foto. Jeneral lan, sa se pou de done. Kote ke pou ka al gade pou wè ke si moun nan te pran, t al nan telefòn ou, n ap swiv pou n wè, wè la, sa se espas sa. Sa se mwen menm ki te gentan al fè kòd lan, kòd lan pa t sa, yo pran foto. Wè, pou bezwen siprime foto, w al nan poubèl la. Wè li, w al nan poubèl la, wè, si m siprime l. Wè la, yo di m no image, invalid. Ok, m panse ke nou tout tande e nou tout konprann. Si yon moun ki al sou telefòn ou l fè kòd lan, m panse kounye a w ap ka kenbe l avèk telefòn ou. Dakò? Mèsi.